Yo men, ou wè sa m di w la, manzè pa ka pa vin la men. Ou wè depi l vin la, depi l vin la, elimine. Elimine, m pa bezwen konnen. Men nimewo a sou, men foto l la. Menm si l te sè m, m pa bezwen konnen. Ou wè sou misyon m pa konn doulè pèsonn men depi l vini m ap kraze. E m te di, n ap fè travay la granmoun. A monchè pa fè sa non monchè. Fò n akonpli misyon an frè. Oh, a monchè mwen, bon kòb nou nan mouda nou, kisa n bezwen ankò? Wè misye fè sa, m pa ba w manti men. Sa jwenn avè m wi papa. A monchè, misye pa ka pa jwenn avè m. Misye fè m rate kou a moun. A monchè, m pa janm konn fè fèt nan lavi depi la non. On misyon, on misyon m vin akonpli, misye fè m rate misyon an nan bal li wi. Papa, mwen menm papa, mwen menm papa, fò m ka tiye l wi frè. Sa m di la. Misye m ta manje papa. Misye m ta manje papa. Misye fè m fache wi. M pa janm met sa o. Fò n sot. Oh, a monchè, pa fè sa. Misye nan misyon an. Sa fè 22 misyon nou gen pou n ranpli. Mwen sa m di w la frè. E n ap ranpli nan gran jan wi. Yeah. Yo men, mwen pa gen lòt misyon la non men. Nou rantre lakay nou frè. E sa l ye papa. Nou rantre men. C'est parce que je t'aime. C'est parce que je t'aime. Wi. Joceline ki fè m travay sa kounya la. Pa konn sa l met nan manje sa pou mwen tèlman l pa vle wè m. Men m kite kay patwon an tou. Si mon cœur se palpite pour toi, c'est parce que je t'aime. Si je veux perdre ma tête aujourd'hui, c'est parce que je t'aime. Si je suis devenu fou à ce niveau, c'est parce que je t'aime. La raison pour laquelle je t'aime, c'est parce que je t'aime. Je t'aime éperdument, c'est toi mon soulagement. Je ne veux pas vivre sans toi, t'es précieuse comme diamant. Je veux t'avoir bébé ou t'avoir pour toujours. Tu seras ma copine, ah oui bébé, j'attends le jour. Le jour où tu seras le droit. Nous serons toujours ensemble, je suis là avec le droit. Wou! Kay sa bay moun pwoblèm la wi. Chak lè m fin fè l, li pa vle desann. Antouka, m kite l. Lè ti Joslin vini, sa bay ti Joslin kòve. Ti Boule! Wi, m ap vini! Mami, degaje w non! Kounya la, sa pou l fè? Ah, m pa rele moun. Ti Boule a wi! M ap vini! E mwen, madam. Tankou ou menm, dat m ap rele w la, m vin la, m rele w, ou pa janm vin jwenn mwen, m gentan antre anndan m al dèyè kòb la. M te la, m te la, m te anndan ti bagay sa la. Bat pou pa ka flòch twalèt la tou? Li flòch, li flòch. Sa k rele konsa? Lè w fin twalèt la, lè w wè l vire a, ou lage twalèt la anba. An, men la, bagay la viray la? Wi. Kounya la, bagay sa manke blende bouda m wi mwen menm. Si m pa fon jan avè l, m kite rès la si ti Joslin vle. La, la fè l desann. E pa fòt ou non nèg mòn, e ti Joslin ki wè kout pete don. Lè vini tou, vin al achte yon gazez deyò a mwen. Nèg mòn? Lè m al lakay mwen menm se yon sèl mòn m monte mwen menm. Yon ti mòn ki rele mòn Labòn. Lòt semèn nan e li m pral fè la, m pral andeyò lakay mwen menm. Gade yon moun ki di l pa nèg mòn. Ou tou sot nan yon ziltik deja lè fini di w pa nèg mòn. Lè fini degaje w pou al achte bagay la ban mwen tande. Mwen Ti Boule Bires. Ou wè m ka nèg ziltik? Mwen m se nèg Sodo natif natal wi. Kote m soti a, nou chaje dlo wi. Hum. Enben ban m kòb la non. Mwen renmen kòb la non. Degaje w al deyò al achte bagay la ban mwen. Hum, w ap achte pou mwen tou? Kòman achte pou ou a? Hum, ou pa di m sa pou m achte non. Lè w di w achte yon gazez, mwen annik di w vin achte yon gazez la ban nenpòt. Hum, m ka jwenn gaz la, m pa jwenn zez la wi. W ap jwenn pitit, oh, gad jan nèg mòn frekan. Hum, men, mwen m pral achte, si m jwenn gaz la, li m ap pote wi. Kòman w jwenn gaz la? Yon gazez m di w pitit. Gaz epi zez. Ebyen degaje w non, fè m pa wè w la. Mwen m ka pa jwenn gaz la, m ka pa jwenn zez la, mwen m ap jwenn gaz la wi. Degaje w al dèyè l ban mwen. Ok. Woy, gade lè m pa ka konprann. L ap di l pa nèg mwen men yon twalèt li pa ka fè. Se ti Josline ki pou kraze dan li. Antouka, m al achte l zam nan m a pote l vini. Antouka, m al achte gaz la. Hum! Li gaye gaz non. Ti Josline t ap ba l konsèy pou l bwè. Pou ti gason l renmen, l t ap pale di l renmen an. Antouka, yo voye m, m al achte gaz la. Humm! M konprann zez la kounya, se ze yo mete o pliryèl. Se vre, yo te montre m sa nan gramè. Bon, m pral achte l. Ey, men genlè yo konn fri ze avèk gaz. Antouka, m pral achte l ba li. Bon, kounya m wè. Se ti Josline patwon bay veye. Kounya la, yo bay chat veye mantèg. A wi. Bon, yo pa konn veye anyen mwen menm. Menm chak sa m konnen mwen m ap di. A wi. Maranza! Maranza! Oh, w ap pase la ou fè kòmsi ou pa wè m? Oh, m pa t wè w non. Kòman w ye sista, ou anfòm? M anfòm. E ou menm? Mwen anfòm wi, m wè depi kèk jou m pa konprann ou. Ou gon bagay ki pa mache oubyen m fè w yon bagay? Oh non, ou pa fè m anyen sista. Ok, sa w panse si w ta al nan yon ti fèt avè m pita, m p ap kontan w la? Nan fèt? Wi. Oh, m p ap kapab. M p ap la. Ou p ap la? Non, m p ap la, m p ap kapab. Apre sa, kòman mennaj ou a ye? Bebe m nan anfòm wi, okontrè e kote l m pral la, m pral wè l, èske w wè m bon? Ou vrèman bèl wi kòkòt. Mèsi, ebyen sista m pap ka rete non paske l ap tann mwen, m ale, bizou. An, tifi sa soumoun toujou, gad yon koze sa plim fè m, li pran kòb mwen epi tifi a la l ap mache sou moun toujou, pa gen pwoblèm. M pral kote l la. Kèt menn, Rasta Plim poko rive nan baz la la menn. Kèt menn, misye pat konn fè sa non menn. Ou wè sa m di w la menn. Ou wè sa m di w la, misye poko rive nan baz la sa. Misye te sipoze gentan rive nan baz la, bon misye konnen m ap ateri sou li bonè maten an menn. Misye ap fè makak, li poko rive nan baz la. Waw mesye depi m sonje fanm sa m jis gon souri nan kèm sa kap pase konsa fòm ta wè madanm mwen jodi an wi si m bèl li pap bon mwen non paske m renmen l anpil depi m sonje l m souri mesye kèt m pral wèl talè m pral lakay li talè m panse jodi a kanmenm manman Laurie ap nan lari jodi a fòm al lakay li paske m anvi wèl anpil se kèm fanm sa ye depi m pa wèl m pa byen so men m damou wi. Yo big, sa k fè la tchou? Sa k gen frè? Poze. M pa gen kontwòl ou menm nan genn nan non menn. Nou te yon misyon la tchou maten an frè. Anyen pa tonbe non apa. Kèt menn, depa Bondye a nap kole fè kou rate nou pa sipoze fè bagay yo konsa nou sipoze pran men nou menn. Yo wè sam diw la, on plim pa on jwèt, on M4 pa on jwèt menn. Bonsoir demwazèl. Kòman w ye? Pa mal non. Kòman w reponn mwen konsa? Ou deranje m, se sòti m ap sòti m kwaze avè w la, ou kanpe m sou wout mwen, ou pa deranje m? A kote w ta prale k enpòtan konsa kounye a w ap di m deranje w? Kay madanm m ta prale, ou pa konnen sa k enpòtan pou mwen? Ou pa konn sa? Ebyen m panse menn, e la pou n poze wi nan koridò a la frè. E vre? Jodi a nou pap ka fon kou rate non papa. Ebyen n ap poze nou nan koridò a. A pandan sa papa, konn sa m di w la tchou. Pa gen kontwòl. Ay ba yo la frè. Si koridò nou ye. Jodi a la papa mwen. Fò m pran moun wi papa. E vre? Yeah. Kay mennaj ou? Ya. Ki mennaj ou sa? Ou konn kiyès li ye deja, poukisa m oblije ap repete sa? Kiyès li ye? Laurie menn. Ki bagay Laurie? Oh! Poukisa la? M ba ou l pou aprann respekte figi moun. Kòm m pa konprann. Sa pap pase konsa non. Sa pap pase konsa? Ou konn sa deja. Sa pap pase konsa? Wi l pap pase konsa. Ebyen veye kò w tou baz. Ah mwen poze w, m di w sa pap pase konsa. Veye kò w. Ah m di w poze w. M ap jere sa. E paske m pa konn bat fi a, paske m t ap kase djòl ou wi men. M pa janm tante ta fi non baz. Ou pa konn bat. Ou pa konn bat fanm tap kase djòl mwen, djòl pam ou tap kase a, sou fyèl mwen wap pase cheri. Kèt fòk mwen fè manzè peye kalòt sa wi. Fòk mwen fè manzè peye kalòt la. Manzè genlè frajil tou wi. Fòm fè atansyon de manzè. frajil, fò m di Lori bagay sa. Sa pran pli frè. Afè kou rate a sa fini, papa. Jamè, jamè, frè. Bay tenten an kòb mwen, bay tenten k rele Plim nan kòb mwen pou l fè yon bagay mwen, epi pou l fè m derespektan sa m pral mouri. Yo, bon demen, pa lanm sa. Shit man, vin la. Sa w bezwen la? Nou bon sou men nou konsa, ka aprè nou kite Lori ale sou mwen n ap met tenten nou an. Bon, sa w ap di la, gon jan pou pale tande. Monchè, pa di m gon jan pou pale, m pa pè nou la non. Fè l pa t brake, veye kò w tande. Ou wè kòb mwen an? Tounen boule m n ap remèt mwen. Ebyen w ap fouye dwèt nan je m? Konnen se yon bagay nou te ka fè, aprè pou jan w te di w pa konn fè kou rate a. Pa janm fè kou rate non mwen menm. Yo rale, ou mèt rale kò w ba. Boule m w ap remèt mwen, nou pa pwopòz nou pa konn fè kou rate a. Non, nou pa janm konn fè kou rate non mwen menm. Epi kòman w fout fè fè kou rate? Non, jou sa, jou sa m te manke yon bagay sou nou. Sa m di la nou pa te pati monchè. Bann vòlè, tonnè boule m w ap konn kòb mwen. W ap frape m. Mete kò sou m kaka yo frè. Rale kò w papa. W ap pran pòz kouzin menm. Kite sa nan moun ap pran pòz ou a. Ou ka pase w alaplas kote w ye a frè. Tonnè boule m ou menm k ap pase sou mwen sa. Ou pa bezwen enkyete w menm. De sa k te pase a menm. N ap regle tout bagay menm. Ou wè sa m di w la. Kisa n ap regle a? Pou m di w n ap regle sa. Kisa? Afè Lori a. Ok, pa gen pwoblèm. Kòm nou di m n ap jere sa, ou wè kòb mwen nan men nou an, m p ap pèdi. Tonnè boule m. Kote Lori pa mouri, n ap fout pase. Epi m ale. Manti, manti, nou p ap pase. Epi m ale. Plim. Fò n al regle bagay yo wi menn, ti manzè vin vèse nou la papa, ou wè sa m di w la menm si e kousin nou te fè nou pati. Non manzè mal pale menn, ou wè sa m di w la frè. Manzè mèt mal pale. Menm si kòb li a deyò lontan vre men. Fò nou te regle misyon an frè. Ou wè sa m di w la e misyon an nou pa regle. Men n ap fè lari a tjou. Ou wè sa m di w la nou tou lage wi. Bonswa Deklè. Bonswa Princess, kòman w ye? M anfòm wi, e ou menm? M anfòm wi. Kòman manmi w ye? Manmi m anfòm. Ou konnen pou sa k te pase avan yè a, m vrèman wont wi Princess. Ah sa pa anyen, ou konnen, m deja konnen bout granmoun yo, m gen youn nan kay la tou e konsa l ye. Kisa w konnen m renmen w? E vre Princess? Wi, e ou konnen tout afeksyon sa yo gen yon bagay dèyè l. Kisa Princess? Bon, se jis depi premye jou m te fèk al lekòl la nan NS 1, pa vre? E nan NS 1 m te konn rantre nan lekòl la. Depi lè sa a, m te renmen w. Men m pa t janm ka di w sa. Ou renmen m? Ah wi. E, bon, e Labib di E yon moun dwe renmen pwochen l menm jan l renmen pwòp tèt pa l. Menm jan w renmen m nan, m renmen w tou wi, Princess. Kounye a la w ap pale de Labib. Men si w ap pale de Labib, renmen pa m nan tankou se Adan ak Èv. E vre? Wi. Men w konn yon bagay, m poko prè pou jan de bagay sa yo non, Princess. Enben oke. Lè w prè a, w a di m. Dakò, pa gen pwoblèm. Ou te swa regle menm? Wi, m pa regle anyen plis ke nou, Princess. Ok, kòmsi mwen lè m t ap vin nan wout la, m te wè w t ap ekri yon bagay, kisa l te ye la? An? Yon ti feyton m ap ekri la wi. Oh oh, ou konn ekri feyton tou? Wi. Anben ou menm, e pou ou sèlman Bondye te voye talan oubyen? Bon, se jis ekri m ap ekri. E pa anyen plis ke. Ebyen ok, ki tit feyton an menm? Feyton sa titre Les ennemis de l'amour. Kisa k fè w gen ide sa menm? Paske pa rapò avèk yon seri de bagay m ap swiv, sitou nan yon seri de relasyon, se sa ki pouse m ekri feyton an wi. Ebyen ok. Apre sa, ou anfòm? M anfòm wi. M pa pran anpil tan non, m prale wi. E vre? Wi, se jis yon bagay m te pot pou ou, paske m konnen m ap jwenn ou la. M pa E vre, tèlman. Kisa l ye la? On chemiz ansanm avèk on pantalon m te pote pou ou, ou mèt gade valiz la. Wi, Princess. Wi, sa pa pwoblèm non. Manman m ap fache wi, Princess. Li p ap fache. Ou konn gen kòb nan men w. An di e achte w achte. Ou pa gen telefòn? M genyen wi men e pou manman m li ye wi. Ebyen ok, m ap kite nimewo m nan men w wi. Wa ekri m. Ebyen, mete nimewo a pou mwen non. Se li wi. Ok, dakò. Ok. Talè Princess, kote w jwenn ti pitit sa? An, sa se yon ti fiyèl mwen wi. Manman m kite l nan men m kounya la, m t ap vin la, manmi m pa t la, papi m pa t la. Apre sa, m pa konn kote ni bòn nan ni jan al fè wout yo, m oblije pati ansanm avè l. Ah, ok. Enben dakò, m ale wi. Ebyen pa gen pwoblèm Princess. Dakò. Oh! Yon bèl chemiz avèk yon bèl pantalon wi. Kounye a bon èske manman m pap kite m mete yo non menm ke m al avè yo. Bon, de tout fason, m pral avè l. Men lè m rive m gentan konn manman m pral pale anpil. Bonswa, Princess. Bonswa, Daniel. Kòman ou ye, anfòm? Anfòm, wi, e ou menm? M anfòm. Ki fè si m wè w chita bò lari a la? Jis, m pa t ap fè anyen lakay la, apre sa, li te di m pou m chita deyò a, m vin chita. Anndan an fè cho tou, m oblije vin la. Ok, m konprann. An pasan, ou trè bèl, wi. Ok, mèsi.